Tom, ou wè de kiyès m ap pale. M kwaze a misye 24 desanm, e bò dizè, onzè nan maten. Gwo valiz misye nan do l, gade, pantalon, mayo, tenis. Misye di li pa. Misye kite andeyò. Wi, misye kite zòn nan. Misye kite zòn nan, misye di m se kay yon zanmi l li pral dòmi, depi l ret anba a, se premye fwa l wè yon bagay konsa. Misye di zam k ap chante, zam bandi sa yo gen nan men yo. Polisye yo pa gen zam sa yo. Ou konprann? Donk, bandi ap tire paske yo ta arete e madanm oubyen mennaj yon sèten Ti Je, hein, ki se chèf bandi m pa konnen nan zòn sa a. E mesye yo ensandye tou, yo met dife nan yon sou komisarya ki anlè a nan Savann Pistach. Donk la a, m panse peyi sa a, fòk nou deside kisa n ap fè avè l. Fòk nou deside kisa n ap fè a peyi a. Paske li pa posib. Li pa posib. Peyi a vin envivab. Moun pa ka viv nan peyi a la. Bon, e ou pale de yo met dife nan sou komisarya, mwen m di w se reboule yo reboule l ankò. Paske a yon moman de la durée, yo te boule l, dayè gon sèten Charles Antoine. M sonje gon zanmi ki t ap pataje avèk nou, ki te di m Charles Antoine se li ki te fè demach pou nèg yo ta retounen nan, remete polisye anwo a ankò, paske depi l fin konstwi a, se, m kwè se administrasyon Martelly a ki te konstwi sou komisarya a, men l pa t janm ekipe an pèsonèl. E dènye moman yo, Charles Antoine, ann di se yon notab oubyen se yon moun ki te gen yon sètèn notoryete anwo a, epi y al antreprann demach pou omwens yo ka ekipe l, mete polisye ladan l. Epi nèg yo, Paul Antoine, padon, Paul Antoine se te mon ansyen pwofesè a syanzimèn, direktè de kominikasyon o Palè Nasyonal. La je parle de Charles Antoine, e ki nèg yo te touye. Men ou site Ti Je kòm yon chèf de gang anlè a, men jan m ap tande a, bagay la gate. Dimansyon sa pran an, se kòm kwa pou nou, gen de, bon, de tout fason, sa l pa, li pa etonan ke Leta a gen de kote li pa, li gen kòm limit li. Se pa sèlman sou fwontyè ant Ayiti ak Repiblik Dominikèn sèlman Leta a gen fwontyè. Leta a, jan l ye la a jodi a, tout pwopansyon montre ke Leta a li limite, ou di mwens entèvansyon Leta a limite a sèten zandwa. Donk, sou komisarya anwo a l te ouvri, men yo reboule l ankò. Paske a yon moman de la durée l te boule deja, yo te kwape polisye ki te ladan l yo. Nèg yo la a, e sa k sèten, enfòmasyon ke nou te gen fè kwè ke polisye ki te ret anwo yo, kòmkwa tout nèg, zam ou pa deranje m. M pa sonje kòman slogan an ye a, men se yon bagay konsa. Zam ou pa nwi m, yon bagay konsa. Di polisye a pa fè nèg yo pè. Non, polisye a pa enkyete pèsonn. Paske li ret nan anviwònman an, madanm ni, pitit li evantyèlman se la l ye, oubyen se espas la l abite. Kòmkwa nèg ki, li chèf, men li pa chèf pou nèg ki nan anviwònman kote l ye a. E sesi, m pa konnen men, gon yon zanmi m ap pale ansanm avè l, li di men èske se sa, li di m se youn nan bagay ki eksplike gen de nèg yo ki oblije nan gang. Kòmkwa, le fèt ke yo pa, kòm nèg la pa ka kanpe dan lendiferans. E ou imajine l, ou gen galon an sou zepolèt ou, ou gen zepolèt la, epi w ap rele lòt nèg kòmandan. Dimwens, lòt moun ap rele lòt nèg kòmandan, de nèg yo rele kòmandan an, se yon nèg w ap kouri dèyè l ki gen avi de rechèch dèyè l. Men ou menm ki la ou anfas la. M pa sonje si w te gen ti, m pa konn si w te gen ti videyo sa a, lè yo vin met men sou misye, misye di se pou gon polisye ki te nan, ki te nan gang nan tou. Alò polisye a konn ap rele misye ki chèf gang nan kòmandan. Jisteman. Sa vle di se yon sitiyasyon, bon, sosyolojikman gon nèg, gon lòt apwòch, e m estime k sanse, se le fèt lòt apwòch ki fè kwè ke nèg la anviwònman kote l ye a, e ke nesesèman tout les tares du milieu, li epouze tar nan anviwònman an tou. Sa ka rive ke l pa vòlè. Men, tout mès, tout defo k anndan kominote a, li menm tou l genyen ladan yo oubyen l erite yo. Se pa di jou o landmen l pral divòse ansanm avèk yo. Se de bagay kanmenm, se yon pwosesis ke l ap ye. Avan pou nèg la divòse avèk anviwònman an, divòse avèk milye kote l ap fonksyone a, divòse avèk anviwònman kote l ap evolye a. Li ka difisil, men èske nèg la oblije gangstè? Èske tou anviwònman, milye sosyal ladann l ap fonksyone a, patisipe de karaktè li, de fè de li jodi a yon gangstè? Sa a se de kestyon, men rive nan yon dimansyon kote polisye a oblije kite anviwònman kote li a, li anòmal. Poukisa m di li anòmal? E malerezman m tou oblije ap pran de egzanp ki pa lakay nou, nou oblije pran yo dans l'histoire, dans d'autres histoires oubyen dans l'histoire de, dans l'histoire d'autres pays. Se polisye a l genyen, yonn nan vokasyon l genyen, se yon vokasyon kominotè. Si yon popilasyon, w ap evolye nan yon anviwònman, menm lapolis la oblije fwi anviwònman kote w ap ye a, ou menm pou kont ou pa an sekirite. Menm si mesye yo ta pran inisyativ pou bati vilaj pou polisye, est-ce que ça va résoudre le problème? À qui ça va être profité? A kiyès li pral pwofitab lè pa egzanp gen de moun ki nan yon anviwònman, pa egzanp m se yon sitwayen, m ap viv yon kote, kote m ye a pa gen polisye k ap viv kote m ye a. Kiyès mwen ka rele si m gen pwoblèm? Se vre m ka rele lapolis la, men kounye a polisye a pou kont li kounye a vin mete l yon kote, men l ap sekirize polisye a lè l nan anviwònman kote l ye a, nan anviwònman imedya ladann l ap evolye ladann li fè pati a, kounye a gen yon lòt grenn pwoblèm. Moun ki ap viv nan kominote yo pa alabri. Sitwayen yo pa alabri. Sijè yo pa alabri paske yo degaje anviwònman de lapolis. Bon, si polisye ki nan zòn nan, yo menm yo pa an sekirite. Que dire des citoyens? Que dire des citoyens? Paske polisye a li menm, kèlkeswa kote li ye a, il représente l'institution. Ou wè? Donk, si prezans polisye a nan zòn nan, li pa enkyete bandi a. Ou va di li sanse reprezante enstitisyon? Li sanse. Paske gen de kote ou ye polisye a menm lè ou bò kote l mèt la ou pa an sekirite non. Sekirite pa w pa garanti. Bon, m ret kwè ke kèlkeswa kote polisye a ye a, e sa k fè, ou wè nèg la li menm, gen de konpòtman l pa dwe genyen. Paske l konnen gen atitid li afiche, yo pral di misye se yon polisye. Ou konprann? Paske li reprezante enstitisyon an, kèlkeswa kote l ye a. Donk, si li nan zòn nan, prezans li pa fè pè o bandi, okontrè, se li menm ki pè. Paske nan sitiyasyon Savann Pistach la, m aprann yo boule kay plizyè polisye anlè a. E yo ta menm sekestre manman youn nan polisye sa yo. Donk, la a, e sa k fè m sot poze kesyon an, kisa n deside fè a peyi sa a? Paske, kanmenm, nou pa ka kontinye konsa. E 6, 7 jiyè, bon, ou wè sa k te rive. Men li te yon kesyon pou ogmantasyon pri esans. Men, w ap sezi wè gon lè k ap rive, men moun y ap di se twòp atò. Paske peyi a pa gen moun k ap dirije l. Kòman pou bandi fè ap fè lalwa nan yon zòn? Men sa pa pos, kòman sa, kòman pou sa fè fèt? Pou bandi ap fè lalwa nan yon zòn? Kot yo jwenn zam yo? E bandi a, se yon nèg ki pap travay, Tom. Se yon nèg se nan zòn li l rete, se yon nèg ki pap travay. E zam, zam pa vann ti bouda monnen. Pou jwenn minisyon pou met ladann, se kòb pou genyen, se achte pou achte yo. Kot mesye sa yo jwenn zam sa yo, kot yo jwenn minisyon yo? M pral ba w ti egzèsis, evantyèlman pakè Pòtoprens ka genyen l nan men l. W ap dakò avè m gen zam yo plane tou? Menm kant li pa fèt de manyè fòmèl, nan sans ke gen yon enstitisyon, nan brikabrak, sa ka rive gen de brikabrak ki gen zam ki plane tou wi. Oubyen yon lòt nèg kenbe zam nan. Epi kounye a, zam nan ap travay. Oubyen l ap rapòte. E nèg la gen zam nan epi l ap rapòte. Bon, m panse sa pa nouvèl pou yon seri de nèg. Men sa ka rive ke si. Ou panse nenpòt nèg pral pran yon zam nan plat ou an? Se ou. Si nenpòt nèg pral fè l? Ou panse nenpòt nèg pral pran yon zam mete nan plat bon moun? Fò nèg sa a mawonnen. Fò l. Pa nenpòt nèg pou l ye non paske. A nenpòt ki lè yon fouy ki dwa fèt epi yo vin jwenn zam sa lakay ou konn bon ki eksplikasyon ou pral bay kisa w ye pou al nan kenbe zam bon mesye oo bon antouka m panse pa gen anyen k ap rive nan peyi sa k pou etone moun. Paske nou wè pire nan peyi a deja. Donk la, m panse fòk nou di sètase. Fòk nou gade tèt nou nan glas pou n bay peyi sa yon lòt oryantasyon. Nou pa ka kontinye ap fouye tou a toujou. E nan tou a n ye la, e fouye n ap fouye toujou wi. E fouye n ap fouye toujou. Nou pa menm, omwen si n sispann fouye, nou te ka di bon ekout, la a nou ka kòmanse travay pou n soti nan tou a. Men se fouye n ap fouye toujou. Nou poko rive kote n prale a, mèt la pwofondè n bezwen nou poko rive jwenn li. Nou poko rive nan pwofondè. Donk la a, m panse, mezanmi, peyi Dayiti, e se moun k ap viv ladan l, li gen de moun k ap dirije l, E jan nou di l la, peyi a gen pwoblèm, li gen anpil pwoblèm. Ou konnen. E li p ap posib, Tom, sa mirak pa fèt. Mwen m pa kwè nan mirak kòmsi nèg. Mirak la ka fèt, men l pa ka fèt nan tout bagay, mèt la. Non, lè m di w mirak pa fèt la, on nèg pa ka annik monte la sou pouvwa nan 5 an l rezoud tout pwoblèm peyi a, non. Ayiti. Mirak sa m pa kwè ladan l. Men. Gen de travay ki ka fèt sou pandan yon manda, pandan yon dire de 5 ane, gen de pwoblèm ki ka kòmanse abòde, gen repons ki ka kòmanse pote. Kòmanse pote, jisteman. Mwen ap dakò avè m. Pandan wè n ap poze pwoblèm sa la a, avèk tout sa n ap poze kòm de bagay, gen de Ayisyen k ap viv aletranje ki di men sa se pa posib, ki yo menm ofri tèt yo pou yo kapab pote kout pa yo, kot pa yo, kòm kwa yo ofri tèt yo pou patisipe, pou transfò, pou chanje imaj peyi a, pou omwens, pa yon amenajman, pa yon amelyorasyon sèlman, men pou ka gen de gran chanjman nan fonksyònman peyi a, pou avwa patisipe nan mete sou ray yon seri de peyi. Dènyè fwa m ap gade yon Ayisyen ki, èske se pa Ridore osi, ki an Swis, ki nan anviwònman, misye te eli, se misye ki, misye eli anviwònman, papa misye te la deja, epi kounye a m ap gade yon repòtaj konsa yo fè, e misye nan premye tan misye te avoka, epi apre misye vin pa avoka, kounye a m kwè misye vin pran, pandan l avoka an kèlke sòt, epi gon pòs elektif li ale, li patisipe, e misye vin yon, jisteman, e nan anviwònman kote la, kote li ye a, se li. Se youn nan nwa, Ayisyen nwa notamman ki rive nan dimansyon sa. Gon bann Ayisyen ki ofri èd yo pou patisipe nan chanjman peyi Dayiti, men obstak lan anviwònman an, menm kan se pa prezidan an dirèkteman, chaje a obstak ki bloke yo. Nan radyo sa a, an 2 okazyon, gon sitwayen k ap viv, k ap viv Miami. Ki ofri, li di w men sa n gen, men sa n gen, men sa n gen kòm pwojè, men sa n ka fè, men sa m ka fè, men konbyen milye de moun ke m ka jwenn travay. Misye te bay 20 tan l nan administrasyon leta a, aprè 20 tan l pati, e jodi a misye di w li disponib aprè 12 janvye a. Sa l vin wè peyi a vin rezime a, li ka fè an sòt ke lavi reprann yon kote konsa, ke Pòtoprens la vin sanble yon lòt bagay. Men misye di m, lè m pale avè l, misye di l rankontre plizyè fwa avèk de moun ki nan anviwònman prezidan an, men bay yo, pawòl li pa rive jwenn prezidan. Ah, ou wè, Gon bann obstak nan anviwònman leta. Wè, talè a m ap pale w de sistèm, paske sa ka rive pwojè, nèg la gen dwa gen bèl pwojè l nan tèt li, ka vini, k bay anpil moun travay, wi. Gen nèg ki gen de, ki milyonè, ki aletranje. Èske pwojè sa a, èske pwojè sa a li p ap konpwomèt enterè de nèg k ap pwofite de sistèm nan? Se de sa qu'il s'agit. Mwen menm, sant vil la se yon kote m frekante souvan. Se vre, se de espas m te konn fè repòtaj, sa k fè m konn Pòtoprens prèske nan pla men m. Men lè m, m te konnen Pòtoprens tou lè m te timoun pral lekòl. Lè m di w m te timoun nan, nan laj adolesan, piske m potko gen 18 an, lè m ap frekante, m pral bay, epi m ap gade eta vil la vin ye jodi a. Dènyè fwa m te pataje ansanm avèk ou yon eksperyans m fè yon 24 desanm, m al achte yon soulye lavil la. Epi lè m rive, m rive lakay mwen, m fatige. Poukisa? Paske m ap koube kò m pa moun pase. Se vre te gen vòlè wi. Men nan dimansyon bagay la ye jodi a, e pa vòlè a k fè lavil la vin nan eta l ye a. Gon kondisyon menm ki pou fasilite ke pwosperite vòlè a oubyen pwopagasyon fenomèn vòlè a l vin ye. Men resaman, Paske se yon kote k abandone. Premye minis lan nan son pwogram asenisman men. Non bay sa. Pwogram nan sanble poko demare, mwen vil la pi sal. Non, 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 non. Majistra a absan. Majistra, m pa ka konn anyen. Men bon, de tout fason, mwen m sot ba w egzanp Gran Ri a. Majistra a pou kont li pa egziste. M ap di majistra Ralph Youri Chevry ke l pa egziste Pòtoprens. Sa m ap gade a. Men paralèlman, e pa majistra pou kont li non, y ap plen, yo di yo pa gen mwayen tou. Wi, se sa m ta pral di w. Ou pa ba yo mwayen. Nan eta Pòtoprens ye la, Dezyèmman, gon yon bann gwo gran nèg. Èske majistra pou kont li ka rezoud pwoblèm sa? Gon bann gran nèg malpwòp tou anba. Paske mesye e bòt yo met nan pye yo, y al brase labou a, epi yo met kòb nan pòch yo. Jounen jodi a, yo vin fè malpwòpte a Petyonvil. Non, men Lasalin e tou prè, e tou prè primati a li ye tou wi. Tou prè palman an. M ap pale w de rue des Miracles, rue des Casernes, rue Pavée, rue Bonne Foi, rue, m di rue des Miracles deja, rue Traversière, et j'en passe. Jiska rue des Remparts, rue des Césars. M ba w zòn sa nèt. Bon, lè w vire sou Kwabosal, zòn Sen Jozèf yo, sa a se yon kote k abandone, yo bay, yo fè bandi kado l, sa pa egziste pou ankenn gran nèg ankò. Dimwens ke mesye yo bay aladivin yon dimansyon de pwomiskwite tèl ke y abandone espas sa a e ke gen de kote yo pa met pye yo ankò. Men kounye a, si yon nèg ka kanpe lavil la, ou vann pandan yon bon valè tan, se vre, Gen vòlè men yo peye bandi tou. Paske gen nèg ki gen gwo magazen anba. Dimansyon pwomiskwite a rive a. De tanzantan yo fè, yo jere bandi. M pral pran egzanp ansanm avè w. M pral pran lòt egzanp. M sòti Matisan, dimwens m sòti lavil, m pran limit Bisantnè. Depi m sòti sou Bisantnè a, se yon ekip ti kay an tòl, kote yo ouvri ti biznis, yo ouvri ti biznis sou yo, sou twotwa a. Yo fè yon ti masi, yon ti mazi, yon ti labou. Apre yo fin fè ti labou a, kounye a yo soude de moso tòl, epi yo fè yon ti kay. Devan galri, tout lòt kay ki sou twotwa a nòmal yo, ki sou espas nòmal yo. Epi kounye a chak kote yo ye, konnen nan lari a yo ye, epi kounye a yo tire yon bagay. Sa y ap manje, yo tire l la. Si se yon sachè dlo, menm jan. Yon bidon, menm jan. Espas la lèd. M pran egzanp Matisan. E se sa fè lè n poze pwoblèm asenisman, sesi sela. Tout patisipe de ensekirite a. Paske sa k janm di w, lo fatra yo lage nan twou egou sa, se pa, se, sa k di w se twou k anba l. Pou yo ka tonbe ladan l ou plonje. Se dènye malè k pou rive w lè w nan lari Pòtoprens jounen jodi a al fè yon lapli. M jis pran egzanp sa ansanm avè w. Li valab pou Pòtoprens, li valab pou Dèlma tou wi. Pa oblije gen lapli non. Ah wi, li valab pou Dèlma tou wi. Ou bliye 3 mesye yo ki t ap pwòpte kanal yo. Wi, ki te plonje nan ri pave yo. Epi dlo desann li, mesye yo mouri. Ou konprann? Sa m di w la. Sekirite piblik. Ou wè m site Dèlma a, bon moun k ap di m bon Wilson Jeudi fè si l fè sa. Wi l fè si l fè sa. Men Jan Jak Toutou. Dènyè fwa m ap fè yon travèse, m ap pran yon pwen sou Faustin Premier, m ap prale zòn laboratwa anba limyè Dèlma 33. Gen twou wi sou kote yo. Wi. Sa vle di se pi gwo malè k pou rive w jounen jodi a yon lapli pran w epi w ap travèse a pye oubyen mwen te nan machin. Paske depi. Yon gwoup vakabon kanpe ap tann kou machin ou tonbe nan twou a pou wè do leve. E non sèlman sa, lè gen lapli dlo ap desann, ou p ap wè twou a non. Si w pa konn wout la, ou pa t konnen gon twou la, pa egzanp ou menm k a pye, w ap plonje ladan l wi. W ap plonje ladan l, dlo pral avè w. Antouka, m ap di mesye yo, notamman twotwa Matisan, Bisantnè, ti bout tòl sa yo lèd anpil sou wout la. Epi, majistra fò fè santi w, menm si manda a pral fini, paske yo nan 2 zan prale, yo pral gen 3 zan la an 2019, evantyèlman yo kab, menm si mesye ap pale de eleksyon, mwen anviwònman, anbyans lan pa sanble a eleksyon, men fò omwens nou fè an sòt ke peyi a sanble yon bagay, vil la sanble yon bagay jiskavan n ale. Bon, sitwayen sa vle pale avan menm nou kòmanse, m ta pral ouvri ba yo. N ap pran dènye apèl sa, epi kounye a, pou n ka pran poz la. N a di nou pral sou 32 a dabò, epi n ap pran poz la. 32, bonswa. Alo? Alo? Wi, wi, alo? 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 Ann pale non, bonswa. Alo, wi. Hey, Tom. Wi. Alo. Hey, monchè, mwen ta renmen di. Bese volim radyo a pou nou silvouplè, paske li ban nou bwi. Ok. Bese volim nan pou nou silvouplè. Bese volim nan nèt, ou mèt pale sou telefòn nan sèlman. Nadi, ban m yon ti, ban m, ban m ale. Ann pran poz la, n a retounen avèk zanmi yo aprè. E 32 66 44 00, 305 407 21 19, pou omwens nou kab pale. Nou bon, bon 30 minit. E kisa nou ka pran kòm inisyativ? Men jodi a nou mete anfaz sou dyagnostik, menm kant se, li pa konplè. men se degre de vilnerabilite peyi a an matyè de sekirite piblik, epi notamman sèvis ponpye, ki pa egziste prèske atravè la Repiblik, e menm si w ta wè gen yon kamyon yon kote, e sa defi teknisyen an genyen pou l ba rezilta a, li vrèman depase l, dimwens ki anpeche aske nou kab di tèt nou bon, nou ka di tèt nou bon, nou chape. Men paralèlman n ap di ke nou pa sanble ankenn kote. Nou se yon kwen de tè, n ap fè lavi nou, e n ap fè lavi nou jan sa ye, n ap fè lavi nou malgre tou, malgre tou, paske fò n di sa, paske nou kondisyon n ap viv lan, li tèlman sanble se sèl nou k ka viv la, menm si ta genyen lòt moun de etranje ki abitye a de espas sovaj, ki ka omwens adapte yo avèk milye a, men tan dadaptasyon an, se yon bagay ekstwòdinè li ye, li ka pran yo tan pou adapte yo, menm jan avèk nou menm, nou menm nou pa gen pwoblèm, nou dòmi ladan l, nou leve ladan l, nou egziste ladan l, e ankenn kote pa ka egziste nan yon espas, ankenn moun pa kab viv nan.